Jodi an se 18 me, 18 me 2020. Nou vle swete a tout moun, nou vle di a tout moun, bòn fèt drapo ayisyen. Non mwen se Doktè Celucien Joseph. Ke se Ayisyen ou ye w ap viv nan aletranje, ke w ap viv ann Ayiti, jodi an se fèt ou. Se youn nan moman istorik nan istwa Dayiti. Nan prezantasyon sa a, alokazyon fèt drapo an, m ap pran ti moman sa pou m kapab devlope yon ti istwa trè kou. M pral pale nou kòman drapo ayisyen an te fòme, la création de notre drapeau. Epi nan konvèsasyon sa, m pral devlope 7 pwen ki majè, 7 pwen majè. Premyèman, m pral pale de evènman ki te pase avan la formation de notre drapeau. Dezyèmman, m pral pale nan epòk drapo an te kòmanse. E twazyèmman, m pral pale de anblèm drapo a, kisa yo vle di, ki sinifikasyon ke yo di. Epi nou pral pale nan twazyèm lye, nou pral, an katriyèm lye, nou pral pale ki koneksyon paralèl anpil istoryen fè, oubyen pansè fè antre le drapeau haïtien avèk drapo ke nou twouve oubyen ki asosye avèk diferan lwa nan vodou. Epi tou ke nou pral, pou kontinye, nou pral pale de pèspektiv de drapo an ke diferan Ayisyen pwopoze, sijesyon ke yo fè, e nou, pou nou kapab fini, nou pral fè koneksyon antre le drapeau haïtien avèk l'hymne national d'Haïti, sa nou rele la Dessalinienne. Ebyen, an nou debite konsa. Aprè 12 an de batay, de goumen, nan peryòd nou rele la Révolution haïtienne, ki kòmanse nan mwa out 1791, kote yo nan Okap, andeyò vil Okap la, yo rele Bwa Kayiman. E, men, an 18 novanm, 18 novanm, 18 novanm 1803, pi gwo batay nan peryòd la Révolution haïtienne nan, Jeneral Rochambeau, Rochambeau soumèt sou otorite Afriken yo, revolisyonè yo, e misye deklare ke li pèdi batay lan. An fè ke 4 jou aprè, 22 novanm, Rochambeau pase yon egzekisyon pou 800 twoup fransè ka retounen lakay yo. Anpil nan yo te nan prizon, epi gen anpil nan yo ki te afekte pa lafyèv tifo, lafyèv nan il la. 29 novanm 1803 se yon dat ki trè enpòtan nan istwa Dayiti. Se dat sa a, lame endijèn nan, anba otorite Jean-Jacques Dessalines, ki fondatè la nasyon ayisyèn, li deklare endepandans de lanpi fransè a. De lanpi fransè an, kisa ke misye te fè? Misye te ekri, yo ekri sa nou rele Acte de l'indépendance d'Haïti. E ak de pwoklamasyon sa, li te siyen pa twa jeneral. Twa jeneral, se Dessalines li menm, Henri Christophe epi jeneral Clervaux. Men, an premye janvye 1804, mesye yo reyini, oubyen mesye, medam yo reyini, yo konsakre endepandans Ayiti, kote ke yo fè yon akt ki solanèl pou yo renonse lesklavaj epi la kolonizasyon ewopeyèn, la kolonizasyon fransèz nan nouvèl teritwa nou rele Ayiti an. E dokiman de pwoklamasyon endepandans la, pou byen di w, li te ekri pa Louis Félix Boiron Tonnerre. Louis Félix Boiron Tonnerre. An 18 me, 18 me 1803, liberatè pèp ayisyen an, Jean Papa Dessalines, Jean-Jacques Dessalines, ok, li inisye yon kongrè politik, li inifye lame endijèn nan, e se la ke mesye yo reyini pou yo ka kreye le nouveau drapeau haïtien, ki gen anpil rapò avèk endepandans nou de la France. Revolisyon, ame revolisyonè lan, oubyen lame endijèn, yo rejte drapo trikolè lan, sètadi ble, blan e wouj. E nou kapab di yo itilize drapo sa jiska 1802. Yo adopte yon lòt drapo ki konpoze de wouj e ble. Wouj e ble, yo chire anpil, an lejann di nou Desalin chire pati blan an nan drapo fransè an, epi ke, eskize m, nou prezève, li prezève ble e wouj lan. E drapo an, li te, nou kapab di an fòm li, se yon fòm vètikal. Ok? Divizyon an te fè an mwa fevriye 1803. Men se an me 18, men an me, an 18 me 1808, ke Anperè Desalin ofisyèlman li kòmande nouvo drapo sa. Dans un autre mot, nou kapab di drapo ble e wouj lan, li te itilize avan 18 me. An fè ke mo kle an, mo ki trè enpòtan, ekspresyon an, liberté ou la mort, liberté ou la mort, ki diferan de sa ke nou pral pwoklame pli ta, l'union fait la force. Koulè wouj lan, nou pale un peu de, nou pral pa, avan ke nou pale de anblèm yo, ban m di nou quelque chose. Koulè wouj lan avèk ble an, yo senbolize, eskize mwen, l'union oubyen l'alliance entre les noirs et les mulattes. E eksklizyon koulè blanch lan nan drapo an, li senbolize dezi, epi n kapab di dedikasyon pèp ayisyen sa a pou yo kapab soti nan lesklavaj fransè, pou yo kapab renonse lakolonizasyon an fransè pou toutan. An nou pale de la madame historique, yon mère fondatrice de la nation haïtienne, ki kontribisyon li te fè nan drapo a? An istoryen fè nou konnen, oubyen istwa fè nou konnen Desalin, se li menm ki te kreye modèl oubyen design pou nouvo drapo a. E sa te pase yon kote trè istorik yo rele Akayè. Akayè ki fè pati de depatman Wès Ayiti. E se te yon moman trè enpòtan, konferans Akayè sa. Desalin dezinye Catherine Flon, Catherine Flon kòm moun ki te koud, ki te mete ansanm koulè wouj lan e koulè ble an pou ka fòme le drapeau haïtien. Sètadi, pa 18 me, pa 18 me 1803, nouvo drapo an te prepare ofisyèlman pou l kapab itilize nasyonalman. An fè ke nan reyinyon sa, reyinyon ki te fèt mwa jiyè 1803, Desalin fè yon deklarasyon ki trè enpòtan. Li di, jodi a, nou goumen pou endepandans nou. Nou goumen pou endepandans peyi nou, e drapo nou, wouj e ble, se senbòl l'union entre le noir et le jaune. Epi pèp lan ki te la, yo di guerre à mort aux blancs. Trè enpòtan. Pou kontinye nan konvèsasyon sa, nou pral gade, pale un peu de kisa drapo an vle di, le drapeau haïtien. An fè ke ban m moutre nou, men drapo an la, ka wè byen, drapo ayisyen an, ok? Kisa drapo an vle di? Nou pral pale de 3, petèt 4 a 5 choz sa drapo an vle di. Premyèman, drapo an se yon senbòl endepandans nasyonal nou. E li vle di konsa, la création la création de nouvèl peyi sa nou rele Ayiti. Drapo an senbolize tou inite rasyal entre les noirs et les mulâtres. Drapo an senbolize tou sa ke nou renonse, sa ke m te di, esklavaj, kolonizasyon, epi kenenpòt ekspresyon oubyen fòm dopresyon nan peyi Dayiti. Drapo a, menm tou drapo a, non sèlman ke yon senbòl inite nasyonal, men se yon senbòl rezistans kont tout fòs eksteryè, nou kapab di enteryè tou, oubyen kout, tou kout, kont tout fòs, tout envazyon eksteryè. Anfen, drapo an senbolize istwa ke tout Ayisyen pataje ansanm. Notre histoire commune ke nou pataje ansanm. Li senbolize destine nou. Destine komen ke nou pataje ansanm. Epi li senbolize ke fiti, lavni ke nou pataje ansanm kòm yon pèp. An nou pale un peu de reprezantasyon diferan anblèm nan drapo a. Fè ke, ban mwen moutre ou, si ou kapab wè, anblèm yo, kisa ke yo vle di. Nou kapab wè nan drapo a, li gen yon li genyen plizyè senbòl. Ok, nou wè gen kanon, li wè gen zam. E nou wè zam yo, yo plase nan mitan drapo a. Ok? E tout anblèm sa yo, se diferan fason ke yo eksprime notre liberté et notre indépendance. Sa ke nou konprann de anblèm sa yo, yo gen, yo paralèl avèk kèk ikonografi fransè, revolisyon, nan revolisyon fransè ki te itilize pandan peryòd sa. Bon, nou wè ke li gon pye palmis ki plase an mitan. Pye palmis sa, li vle di la libète. E nou wè, pye palmis lan itilize ni an Frans, ni a Sendomeng. E pye palmis lan, li rele kòm la liberté, l'arbre de la liberté. Li plis souvan ke li itilize nan festival revolisyonè, kote ke li reprezante la libète. E ankò ke lemansipasyon jeneral lesklavaj yo. Epi nou wè, gon ti bonè frijyen an, ti bonè frijyen an, ok, ti chapo piti an ke nou wè nan drapo an, ke li plase anwo pye palmis lan, se li menm nou kapab di ki pwen fokal, se pwen fokal drapo an. Bonè frijyen an, se te yon senbòl popilè ankò libète nan mitan revolisyonè fransè yo. E nou kapab wè.